Wè jodi a la, m pral moutre w kijan pou fè premye akonpayman groove lè w ap jwe zouk. Avèk sèlman 3 akò. Si minè, sòl majè, la majè ke w konnen deja. M pral moutre w men fasil fasil. Ann ale monchè, epi nou rantre nan klas la. Jan m te di nou an, men ki fòm akò nou pral itilize. Se si minè ki fèt la. Avèk sòl majè ki fèt la. Epi la majè ki fèt la. Ok? Premye etap la, nou poko ap fè sòl majè a non. N ap fè 4 tan sou si minè, epi n ap fè 4 tan sou la majè. N ap fè 2 tchake sou chak akò, men sou chak akò n ap ajoute yon nòt grav, nòt dakò a, pou l ka sonnen pi plen. Ok, tankou konsa. Wè. Si minè. La, la ankò. Ok. Sa, ou ka fè l avèk endèks lan sèlman. Wè, sa sèlman m fè. E m koupe son an nan men goch. Wè li, m fè l. M koupe son an nan men goch. Wè. M koupe l nan men goch. M koupe l. Ale la. Wè li? Wè, 4 tan.